Sis, on bouton wi m te gen m ap pete pou li. Pa fè m bagay konsa non. Mwen pa gen kontwòl ou non. Bouton mari m se mwen k pou pete l. Epi m pa t janm wè bouton nan figi l. Pa fè m bagay konsa non. M ap fout fòde masko nan kay mwen an wi. Sa w te kite l ap fè w la ou menm? Si m pa konnen, li di m yon bouton bò bouch mwen la, epi li t ap eseye pete l pou mwen. Epi m pa di m wè bouton an. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Pa fè m bagay konsa, bouton mari m se mwen pou pete l. Pa janm fè sa ankò. Ok? M ap kraze w. M ap kanpe la pou m tann Leïsa. Oh, Briana, sa w vin fè la? M te kwè m te di m ap pase kote w. M pa di m te bezwen w, Leïsa. Bon m di w m bezwen w, konn sa m t ap di w? Wi, di m non. Sa w gen pou di m menm ki si ijan konsa? Chaïssa t fè yon derespektan avè m. Chaïssa pa gentan esplike w sa k pase a? Wi, ou kab esplike m. E ou kab esplike m. Chaïssa byen pèmèt anpil, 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 anpil. Pou Chaïssa jwenn mwen kanpe avèk mennaj mwen pou l pa wont pou l vini pou l vin frape m. M twouve sa biza anpil. E pa e plenn ou plen. Se sa w li ye, se gran sa w li ye m vin pote w plent pou li epi se plenn ou plen. Sa p gen pou m di, m pa gen pou m di nan anyen nan sa k ap fèt la non. M pa gen pou m di anyen paske m te dwe di konsa depi kilè w te zanmi m, bagay sa yo, m pa konprann sa k ap fèt la. Ou pa konprann sa k ap fèt la? Non. Kot ti fi isit la? Manman l pa la, papa l pa la, m pral jere jodi a. Oh oh, e pa nan laptop? Oh ma, oh tati, yon jwèt m ap jwe wi. Bon mwen menm m pa ka nan laptop ou nan laptop. Pa banm laptop la. Epi tou bèl rad sa k sou ou an. Avan m lave rad la ou gentan pran mete sou ou. Epi tou gen veso deyò a pou lave ou pa janm lave veso a. Lave veso. Kounya m ap jere, m ap met moun sou yo. Shit. Kòm mwen se plent ou vin pote, ou pap rantre? Jan w resevwa m nan la ou ta vle m antre? Ou pa ta ka, ou pa ta ka antre vre. Ou serye Leïsa? M trè seryez. Konsa w resevwa m lakay ou? Dayè m pap jete desanm tou, dakò? Konsa w resevwa m? Ou pa bezwen m jodi, w ap bezwen m yon lè tande. Mesye, gade yon desepsyon m vin pran nan men Leïsa mesye. Ou wè Chaïssa? M gen pou m pran yon tas kafe avè l. M panse nèg sa l ka jere l. Humm. Hello. Ah, se nan travay la? Ah, ok. Non, ah, ok, m pa bezwen vini. Travay lan sak, ebyen ok. M ap fè yon mwa avèk frè m nan, li ta byen bon pou mwen. Ebyen ok. Ebyen dakò. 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 Ebyen ok. Pa de pwoblèm. Ciao. Oh sista. Oh frè pa m. Kòman w ye la? Anfòm wi. E bon sista, m rive lakay la la, mwen m pa wè w, m di e la m ka jwenn ou, m vin la. Bon ou konnen m vin pran ti van la, m vin detant mwen la, ou konprann. An palan de sa, m te bezwen fè yon ti pale avè w wi. Wi, konsènan? Konsènan demwazèl la ki te vin lakay la, ou wè kijan m te reyaji. Kounye a, m vin fè yon lòt panse. Kounye a la, m vin jwenn yon lòt demwazèl. So, m poko pale avè l non. M poko pale avè l osijè de bagay renmen non. Men, m te envite l sòti, li sòti avè m. Sa ka rive gen pi devan ka gen yon bagay, ou pa konprann? Wi. Men m wè se yon bon timoun li ye, trè cool, trè nòmal. Bon, depi w di m. Men fason li te aji lan, m pa t dakò avè l menm paske li fon kòmsi yon timoun ki pa edike. Sa se yon derespektan li ye. M te pran, e sa k te tout sa k ban m fòs tou pou m mete tout may mwen deyò, ou wè demwazèl sa, m wè se yon moun ki trè edike li ye, li pale byen, so langaj li trè nòmal, e se pou youn dè rezon m vle. M M vle e pou m rive nan yon nivo avè l ki pi lwen paske malgre m poko di l e m gen yon santiman pou li men m di a fòk m di w bagay yo, ou konprann sa m vle di w lan? Paske jan Chaïssa te reyaji a li pa t bon, li pa t bon ditou. Wi, m pa t apresye jès lan menm. Pou la premyè fwa ou vin nan yon fanmi epi w aji konsa, oh non non. Non, sa pa bon, sa pa bon. Yo, yo. Sa se X Mario, man. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Lè w te di m ou prale a, ou prale kanmenm? Oh, ou pa mande sa m di w. Bòn nouvèl. Patwon an rele m la, li di m ke, bon, m te mèt fè mwa, paske travay la fè yon ti flak, ou konprann. M kontan anpil. Bon, men mwen menm, m gentan di sa, m di w ap kontan, vrèman. So, m ap pi byen manje. Wi, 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 wi. M kontan anpil. Ebyen bon, nou pa gen kòm di w. E demwazèl la, sa k pi enpòtan, m ap fò m òganize m pou m mennen l lakay la pou fè rekonesans avè l. Malgre m poko di l anyen, men mwen rankont lan t ap on ti jan, avan m ale pi lwen avè l, m te ka, m ap fè w rankontre avè l, epi ou menm ou t ap fè etid pa w, ou konnen w pi bon. Wi, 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 wi. Ou konprann? Wi, m ap fè sa. Ou konnen jan m te aji lan, l ap bese m lamen vrèman bon. Tout moun t ap aji konsa. Non, jan w te reyaji a pa t mal ditou. Li pa t mal ditou paske jan l te parèt la, li pa t bon. Ou konprann sa m vle di w la? Li pa t bon. Se di m ba w tout rezon. Ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Sa n ap fè? Ann antre lakay nou. So, pou n al òganize nou. Bous la, ou bliye bous la sèk. Sa se X Mario, man. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Èske se mwen ki twouve m nan pozisyon sa m pa t konnen? Kilè l te koze? Man Félix, kòman w ye? Mwen pa pi mal fanmi. Tout bagay anfòm? Anfòm gras a Dye. Sa fè lontan wi. Anpil tan wi. Hii men chèz. Ok mèsi. Ay, kòman aktivite yo ye? Nou la gras a Dye nou pa pi mal. Kòman Félix ye? Li pa pi mal, Félix vwayaje. Oh, ah misye te di m li gen pou l vwayaje vrèman vre misye t ale? Wi. Tèt chaje. Kòman misye ye dèyè ou pale avè l? Mwen pale avè l wi, li pa pi mal non. Tout bagay anfòm? Anfòm. Kòman demwazèl la ye? Li pa pi mal non. Tèt chaje, sa fè lontan nou pa wè wi. Anpil tan. Tèt chaje. Monchè m kontan wè w wi paske m wè w ap vin pi jèn, pi bèl. Mèsi, mwen menm tou. Ebyen ok. Ou vin kote Chaïssa? Wi. Ok pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm non m ap rele l pou ou epi n ap fè ti koze paske m konnen se ti koze nou vin fè. Wi, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ebyen ok, m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Lè w pale a Félix e salye l pou mwen tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M pral rele Chaïssa pou ou. Dakò, mèsi. Chaïssa! Chaïssa! E madanm Félix te vin kote w la. Oh, ok. M pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Kòman w ye? Kòman w ye mesye? Anfòm? Anfòm. Fanm pa t ba w anyen pou bwè? Non, mwen pa wè non. Kòman menm sa regle? Mwen menm la. Kòman mari w ye? Li anfòm, kounye l pa la. Kote l? Li ap vwayaje wi. Ah ok, kounye a sèl ou k nan kay la avèk. A sè m nan avèk demwazèl la. Sè w la te vini? Wi. Ah ok, m konprann sa. Ou pa pran anyen non? Pa pran anyen kounye a. Ay pitit, sa fè m te di w m te bezwen w lan pou m te ka pale ansanm avè w, men pou kisa? Ou konnen, ti patnè m te renmen ansanm avè l la, avan yè pandan m ap sòti ka yon lòt, ka yon vye zèl mwen, epi m vin jwenn li ansanm avèk yon demwazèl, ah m pa kache di w pale, m vole sou yo, m dechire fi a. Kisa ou di tout moun sa? Kounya koz mwen, mwen konnen nan fè met perik pitit. Fè fi a rale perik nan tèt mwen. Wi kiyès? Sa w bezwen la? Kiyès ou gen la? Ou menm. Mwen menm, kòman mwen menm ou gen la? Ou pa antre. Sa gen la? Poze nou. Bon, m di w pa antre. Sa w bezwen? M vin pale avè w. Pale m kisa? M pa gen anyen pou di w non. Sa w pral di m? Ah cheri, relax cheri, relax. Cheri, relax se sa. Sa w gen la? Sa w gen la? Sa m genyen? M konnen w te di w pa t gen mennaj. Tande m, tande m. Sa w te di m de Chita, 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 chita. Kòman w ye? Anfòm? Ak Jezi la, m trè byen. Kòman tout jou pase? Byen, gras a Dye. Bon. M vini la se jis pou m pale avè w. Pale avè m de kisa? Kòman w fè m si rale perik sa a? M pa konnen, ou konnen ti kouch ankò se yon lòt jan ankò. Epi, epi, anplis tou, sa m wè m gen pou m fè ti kouch, m regrèt sa pou ti kouch. Epi, ou konnen m gen yon lòt mennaj tou. Sa w di m la? Premye fwa w tande afè yon moun gen de mennaj? M konn tande sa wi, men li pa posib. Tankou si w gen youn avè l, ou pa bezwen nan chèche de moun, ou pa ka avè moun ou kite l, ou pran yon lòt, ou pa konprann? Èske te kote w te wè m avè l? Li avè l, ou pa konnen l? M pa te pa tande bagay sa yo non. Paske w konnen, toutan l ap di mwen pou m mennen mennaj mwen la, m poko deside mennen li la. Kisa? E kisa w ap fè menm pitit? Men sa k pou di w ti dam nan l ap pale avè l la se mennaj li li ye? Mennaj li ye paske ti e zanmi ti sè m nan li ye. Li konn vin nan ri. Bon m pa yon baton pou li m baton pou li la. E lè l pran perik la sa w fè? Si e te ou sa w t ap fè? Mwen m t ap kouri. Non, m just di nèg la fè l ban m perik mwen epi nèg la fè l ban m perik mwen. E se tou wi. M mete perik mwen nan tèt mwen, m vin lakay mwen, m tèlman bay sa m pa sou li. M pa kwè sè m nan ap kontinye zanmi avè l ankò. Non, li ka kwè paske si w di l koze li di de sè a, li ka kwè, ou pa konprann? Li va di pa yo non, m ap mete yo wi. Kisa? Anyen fòk kreye pawòl wi. Si m pa te kwè l kòman m pral fè grate zanmi sa? E epi tou, Leïsa konn ap poze m kesyon kiyès ki mennaj mwen, m konn pa vle di Leïsa kiyès ki mennaj mwen, epi pou e zanmi l e matlòt mwen li pou nan kòman w santi w la. Mwen te tou blaze anvan li esplike Leïsa sa, mwen m gentan pase anba, m esplike Leïsa tout bagay, e kounya Leïsa di m poukisa m pa t vin di l afè mwen m a ti kouch, m di l m t ap swiv ti kouch paske ou konnen papa m te di pou m goumen mennaj, pou m mennen mennaj lakay mwen. Kounya li di m ap swiv ti kouch, tout sa e pa t vre. Ti kouch m pa t tèlman. Se zen sa t ap banm nan? Wi, m pa t tèlman renmen ti kouch non, men kounya m vin renmen l paske m toujou ap ba l. Lè l bezwen bagay, m toujou ba l. M vin renmen l. Men lòt patnè a, avan yo al lakay li. Pou sa k te pase a? Ou santi w te byen aji? Kisa w te di m de Chaïssa? M kwè ou te di w pa t rekonèt Chaïssa. Men, fò w tande, m poko pale w de Chaïssa la. Ou konprann? Fòk ou tande m esplike w de li avan. Wi, m ap tande w. W ap tande m? Wi. Ok. Bon, e Chaïssa, m rekonèt Chaïssa depi lontan. Lè m vin rekonèt Chaïssa, se nan lari, yon lè pandan m ap pase konsa, m kwaze ansanm avèk li. Epi, li rele m. Se yon moun li ye, se yon moun e mwen ye. Men w te di m ou pa t rekonèt li. Ou sonje lè m t ap pale w de Chaïssa, ou te di w pa t rekonèt li. Wi, m dakò, m dakò. Men fòk ou tande m. W ap tande m? Pandan l rele m, epi m ale kote l. Epi pandan m al kote li, epi, bon, nou fè ti pale, li mande kote m rete, epi m di l tout sa. Epi li di li apresye m pou m ka zanmi ansanm avèk li, bagay sa yo. Epi, bon, m te twouve sa pa t ap anyen pou m te zanmi a moun nan. E si moun nan anvi zanmi m avè m, fòk m ka zanmi avè l. Ou konprann? Men w te di m ou pa t rekonèt li, tout lè w ap esplike m de Chaïssa, ou di m pa rekonèt li. Epi pandan nou vin zanmi konsa, epi, bon, li di m pou m ansanm avè l, m di non m p ap kapab, paske m gen mennaj deja. Ou konprann? M di m gen mennaj, m p ap ka ansanm avè l. Epi li vin ap pwopoze m yon pakèt bagay, li di m konsa, m ka ansanm avè l, e l ap ban m tout sa m bezwen. Bon. Epi w pa t janm mete m okouran de sa? Men cheri, m pa gen rezon pou m te di w sa paske, bon, kounye a m konprann, m sonje tout tan m ap di w vin al lakay mwen, prezante kay paran m, ou pa t janm chwazi fè l. Se sa, se koz Chaïssa ki fè w pa t vle fè l. Tout tan se nan lari w ap resevwa m, ou pa janm mennen m fè sòti, ou pa janm gen tan pou mwen. Se kounye a m vin wè pou ki rezon. Ti bagay yo anpil nan menm. E fèl pouse dom lakay li a. Poukisa ankò? M wè swadizan m tande l gon sè nan kay la, epi m parèt m wè dam nan. M panse moun k ap travay. Ou konnen se yon ti bòn. Kèk ti kèk sèvant, epi dam nan chita sou bò tab li, mwen menm m di konsa oh. Men li se kon sèvant, kounye a li di konsa oh. Li kounye a, misye fache, misye di m oh, m pa t sipoze di sa epi l pouse dom fè m al lakay. Bagay yo pa bon pou ou menm non. Men. Men ou pa bezwen tris de sa, ou pa konprann? Tris? Poukisa m tris la? Fòk ou plase tèt ou pou ka konn kisa w ap fè. M konn sa m ap fè wi. M ap wè depi m pa ka gen ti chwa gen okenn fanm k ap gen. Mwen fout rete. E lòt la menm, m pral oblije tounen sou do pye l. Lè m retounen sou do pye l, m pral fè tout sa k egziste pou l vin redamou m ankò. Kisa? Ou fè m sezi. Pa fè mennaj mwen, pa fè ti bouch la, tande. Sèlman kon se sa m pote pou ou. Kite l, se tankou w wè l gen yon fi, kite l. Kòman? Kite l. E kòb mwen yo? E ou pèdi yo. Men tout ka fè moun kado ankò. Sa vle di ou menm, lè w gen yon nèg, nèg la pran kòb pou ou, ou ba l vag? M ap ba l vag. Oh, kè bon. Paske ou konnen tout moun pa gen menm kè. Se sèlman sa m te vin di w. Ebyen, m ale wi. Ale non. Konsa w di m sa? Oh, kòman w te vle di w ale la? Kòman w di m? Non, m gen pou m sòti wi, m pral regle yon bagay, m pa bezwen akonpanye w. Mèt ale mwen, m ap rele w nan telefòn. Pa fache avè m non. Se sèlman mwen menm m gen kòm ti zanmi, ok? Non, m pa fache avè w. Ebyen ok, sis m ale wi. Ebyen ale non, m ale. Dakò. Dakò. Di papa w m ale. Dakò. Ok, tchaw. Gad figi manzè. L ap pran pòz li. Oh, ou gen de mennaj, ou sesi, ou sela. My love pran pòz inosan. On ansyen rat my love li ye, li ap pran pòz li inosan. Bon, m sòti m al gade kote moun ti bouch nan lari a, tande. Lanmou m te gen pou ou a fane. Kisa w vle m fè la pou w kwè m? M gentan ba w verite. Èske sa ajenou m met nan pye w? Èske sa ajenou m met nan pye w la pou, pou. M pa yon Dye non, pa ka met ajenou nan pye m. Lanmou an fane, al jwenn Chaïssa. M mèt ale wi. La pa pou ankò, mete w deyò, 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 deyò. Pran pòt la mesye. Ou mete m deyò? Pran pòt la mesye. Al jwenn Charissa. Frekan. Fò aprann respekte moun. M sou travay mwen byen pwòp lòt la ap parèt. Ay, sa m te di m pat m tap sòti, genlè l sòti l al bwè krèm avèk koudlov e m bliye kle m nan, genlè e chita m pral chita tann li la wi, banm chita tann li. Sa se X Mario man. Yeah. Yeah, yeah. Kèt mesye, nan kaka la mesye. Brianna mete m deyò la mesye. Sa m pral fè la? Ake m ba l yon pawòl m di m sot kwaze avè Chaïssa. Li pa konprann sa non. Kèt, kèt, m nan pwoblèm la mesye, kèt. Oh, e pa Chaïssa sa mesye? Ti mouche pa bezwen kouri non. Ou pa. Oh, poukisa m kouri a? Ou pa bezwen kouri. E kòman kòman m ap di pou kouri? Kòman kouri a? Poukisa m kouri a? Sa, e, mwen pa lougawou pou kòman m kouri a? Èske lougawou monchè? Kòman, kote cheve sa? Ba nou koze. A cheve m genyen. M di pa di, pa nan pil pale avè w. Èske w ap remèt mwen kòb mwen ou poko remèt mwen kòb mwen? Ou gen de chwa. Ok la, ou poko janm tande sa? Menm jan, menm jan gason ap okipe fi a, sa yon pwoblèm pou fi ba gason lajan, sa yon pwoblèm sa ye? Se gason sa yon pwoblèm. Tann mwen, poukisa w mande m lajan sa? Poukisa w mande m kòb sa la? Kisa w gen? Kisa w bezwen? Èske w ap remèt mwen kòb mwen oubyen w ap remèt mwen kòb la? Pouki, pouki? Paske, aprè m vin jwenn ansanm avèk Brianna, paske ou pa gen fanm? Men, bon, se, konn son lòt bagay ou gen la a? Kisa m gen? A Brianna e pou ou? Brianna pa anyen pou mwen. Epi m te vin jwenn yon kòch avè. Bon, kòman ou fè gen move konpòtman konsa? Ou wè m ap pale a yon moun, ou pa konn sa moun nan ye pou mwen. Ou just parèt. Poukisa sa w te gen la? Hein? Brianna pa mennaj mwen. Moun nan se li wè m ap pase, l ap mande m yon esplikasyon. Epi bay, m kanpe m ap ba moun nan esplikasyon. Ou just parèt. Ou vin sou dyèl men. Franchman ou fè m wont wi men. Ok ti bouch. Reponn kesyon m ap poze w lan. Sèl kesyon m ap poze w. Èske w a Brianna ou pa Brianna? Non m pa ansanm avè w. Konbyen fwa m di sa? Ou pa Non m pa ansanm avè w. Konbyen fwa m di sa deja? Mwen menm nan avè l. Bon ti bouch. Men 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 li gade w, men ni men ni. M pa ansanm avè l vre men. Ou pa menm ase pou fè yon bouyon. Ou pa bezwen di w. Li ka fè w lege. M ka fè menm 10 bouyon. Konprann? Ou just m ap pale a moun nan, epi blo, blo, blo. Mwen te pale bò la pito, men pa yon ti malèz bò la. Ann ale. Ou cho? Cho, kòman sa? Sa w te wè konsa cho, cho? Ann ale la ba. Yo, yo. Sa se X Mario, man. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Fò mwen amelyore bagay yo. Yo, yo. Sa se X Mario, man. Yeah.